Ok, DG. M ap kontinye rele w DG, paske, Pa gen pwoblèm. Ok, manifik. Bon, aparaman, lapolis mennen kèk aksyon de grande envergure nan zòn nan depi kèlke jou. E yo aparaman tou deside rezoud pwoblèm sa. Kijan ou wè, youn, kijan ou wè aksyon lapolis ap mennen kounye la, e ki chans ou wè ke sitiyasyon sa ka regle dans les plus brefs délais? Ok, mwen m panse, bon, se yon pa dans la bonne direction ke nèg yo fè, menm si li tardif. Donk, m panse ke sitiyasyon an te dire twòp. E jodi a, yo deside efektivman, byen ke zòn nan, li pa prete, li pa fasil. Donk, yo deside kwape ensekirite ki renye anba nan Bisantnè a. Donk, kòm mwen di w, se yon pa dans la bonne direction, men gen anpil bagay pou ki fèt. Paske w ap wè, a chak fwa toujou gen menm tip de sitiyasyon sa yo ki toujou prezante. Donk, li vin bay kote ke lapolis pòtre ponpye. Donk, mwen panse fòk nèg yo rete pwoaktif. Dans la mesure où, jodi a, si yo antre anndan site a, y ap patwouye, y ap fè yon seri de bagay, yo pa ka ale retire kò yo konsa. Fòk yo rete. Se sa sèlman k ap fè ke omwen zòn nan vin sou kontwòl yo. Paske o depa, se kanmenm une guerre des gangs ki t ap pase anba a, Anel étant peut-être le plus célèbre ou le plus féroce, m pa konnen. Wi. Men gen yon seri lòt chèf de gang la tou. Sa se ekspresyon ensekirite a an Ayiti an jeneral, ou konprann, paske li gen plizyè koz, efektivman. Donk, kontwòl pou teritwa, se youn nan ekspresyon ensekirite an Ayiti. Donk, se sa w gen la, efektivman. Ou gen Gran Ravin, li gen omwen 3 gwoup ki ladan li. Donk, ou gen nan Gran Ravin nan, se Anel avèk, aparamman, Bougo yo fè alyans, paske yo nan aks la. Donk, tout lòt gang ki nan Gran Ravin oubyen ki nan menm zòn nan, yo sanse, kòmsi m ta di w, yo pa antre nan bagay la, men dimwens yo bezwen kontwole teritwa ke nèg sa yo ap kontwole yo menm. Donk, se sa li ye, e malerezman, jodi a, sitiyasyon an, e si lapolis pa pran byen, li ka echape a kontwòl li. Jan w wè, kòmsi m ta di w, m wè Jistis e Pè te fè yon rapò kote ke li pale de, te prèske gen 415 moun, hein, ki mouri anba, e sèlman nan zòn metwopolitèn nan. 415? Wi, nan yon peryòd, m kwè, swa de jiyè a septanm oubyen nan yon peryòd de 2 mwa. Donk, gen anpil moun ki viktim, ke bagay la pa pale, men kanmenm, se du ressort de la police pou ki pran responsablite l nan sans sa, men lapolis pou kont pa l tou, li pa ka etabli lapè a nèt. Si l fè efò, li antre, fò gouvènman an li menm suiv. Donk, se yon estrateji entèsektoryèl ki fonde sur les actions conjuguées de la police et de la justice et sur les actions de lutte contre la faim du gouvernement. Sa se youn nan estrateji pou ta ka andige fleyo ensekirite a. Faire du social. Vwala. Paske, jan w ap gade an, lasekirite a, pou l dirab, fòk li entegral. Sètadi, fòk li teni kont de 3 aspè nan sekirite a. Donk, m konn ap di paradigm yo chanje depi byen lontan. An 94 oubyen an 95, a l'ONU, yo vini avèk yon konsèp de sekirite imèn. Donk, nou pase de yon modèl etato-santris a yon modèl imano-santris. Sa vle di, etato-santris la, li te plis akse sou pwoteksyon e Leta, lòd sosyal e autres. Donk, jodi a, nou nan yon modèl imano-santris. E an 2005, m kwè, a l'OEA, yo vin avèk yon konsèp de sekirite miltidimansyonèl. Donk, jodi a la, li pa sèlman sekirite, aspè sekirite a, li pa sèlman, e sekirite a an jeneral, li pa du ressort sèlman de la police, paske gen yon aspè ki rele sekirite imèn ladan l. Se sa. Sou bagay global kounye la, ki tyen kont de reyalite jounen jodi a, men egalman des remèdes à apporter sur le long terme pou ke sa pa kontinye. Donk, pou sekirite a dirab, fòk li entegral. Fòk li teni kont de la sécurité nationale, ki pa ka du ressort de la police. Lapolis fè la sécurité publique ou la sécurité citoyenne, et la sécurité humaine, ki se du ressort, kòm se les élus locaux et autres, et Leta li menm. Donk, Leta te fayi a misyon l. Se sa k fè jodi a, ou gen ekspresyon ensekirite sa yo. Donk, n ap rive pi lwen. Ayiti trè an reta pa rapò a nouvèl apwòch sou sekirite yo. Paske konsepsyon pa nou yo, nan zafè sekirite, li kontinye ekskliziv olye ke pou ta entegral. Donk, pou ta teni kont de sa m di w lan. Donk, dabò, poukisa? Paske, 1, aparèy administratif de sekirite a, li sirfragmante. Li mennen a kisa? Li ba w dilisyon resous lapolis yo, li ba w diplikasyon tach, sa vle di yon pakèt moun ap fè menm bagay la, epi li bay yon mank de koezyon nan estrateji de sekirite. Donk, jodi a la, e kounye, e avan, ou genyen jisteman, piske yo entegral kounye a, lapolis, se kòmsi ta di w tout afè sekirite, se sou do lapolis li tonbe. Donk, nou repete bagay sa yo tout tan, e moun nou tande yo, e m panse ke gen antite ki manke aktyèlman la. Fò Leta bay tèt li zouti pou l kapab kwape ensekirite a epi pou l la pou l de manière durable. C'est ce qu'on appelait en France, dans le temps, la guerre des polices. Kote diferan, epi youn ap tire nan pye lòt paske il y a pas de coordination. Voilà, imajine w gen yon inite ki la, l ap fè menm travay la. Epi lè yo vin kreye lòt inite ki deja travay sa gen inite teritoryal yo ki ka fè l. Donk vwala ke menm inite sa kounye a yo vin ap fè menm djòb e yo vin gen pwoblèm. Voilà. E ou t ap pale de 415 viktim talè a, e 415 viktim sa yo, èske se eksklizivman ou esansyèlman des membres de gang oubyen gen anpil inosan nan popilasyon an? Se yon rapò jistis e pè te ekri, e se pa manm de gang yo ye, se popilasyon, en. Popilasyon. Wi, sa vle di m kwè se sou 500 anviwon ka de yo te anrejistre nan lopital e anba an jeneral, 415 ladan yo, se te rezilta travay batay gang ak gang. M pa sonje sou konbyen mwa li te ale, si se sou 3 mwa, si se sou 2 mwa, oubyen si se sou 1 mwa, men rapò a te resan. C'est énorme, énorme. Non, li enòm kanmenm. E se la, dans l'indifférence, pwoblèm jodi a, se ke. Se sa. Se ke, bon, ou wè, se kounye la, m ap aprann chif sa. Ya, se dans l'indifférence, sa vle di tèlman gen pwoblèm ki poze, e ou gen enpresyon ke vin gon koegzistans koupab avèk lè bandi. Se kòmsi nan moun yo, bon, yo bay vag, yo tout, yo jis pa, yo tande tire, epi bon, se yon anba k ap kraze, men yo di w se entèl bandi yo ki pran lari. Ok. Et, un autre aspect peut-être. Pratiquement toutes les polices du monde, yo gen enfòmatè yo. Bon, m konn tande yo di, y a pas de police sans informateur. Non. Alò, swa se sou enfòmatè ke w peye oubyen ou kenbe misye, paske li gen yon zo, ou bagay ki kache, oubyen sou moun ke w enfiltre. Men, de toute façon, le principe de l'information est fondamental. Klè. Bon. Lapolis fè yon apèl a popilasyon an pou di yo, tanpri, fòk nou travay avè nou, fòk nou ka rive pou nou ban nou endikasyon sou kote moun yo ye, kote zam yo kache, etsetera, etsetera. Men, lapolis fin fè yon desant, moun mouri, yo arete de twa moun, apre lapolis al fè wout li. Men, moun ki rete la a, ki o vwazen, k ap wè bandi yo chak jou, kisa ki pou ta konvenk li pou l gen sifizamman kouraj, oubyen fòk li ta fou tou, pou al eseye wè lapolis? Fòk gon diskresyon garanti, gon bagay ki rele pwoteksyon, Ozetazini sitou, pwoteksyon dè temwen, lè yon moun konnen vi l an danje, men lè sa a, bon, moun sa a se pran, fè pakèt li, kite zòn nan, li pa ka ret la ankò. Kijan w wè sa dan reyalite ayisyèn nan? Èske se yon bagay ki ka fèt? Mwen, m panse mizapri a yo mete talè lan, se yon ensitatif li ye. M pa kwè lapolis pral espere ke l pral jwenn nan site a moun k ap ba l enfòmasyon sou Anèl. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, jan w di an, e se istwa lapolis la sa, li pa prezan, bon, Leta an jeneral pa prezan nan katye popilè yo, nan geto yo. Donk, popilasyon pou kont pa l, se yon popilasyon ki an otaj tou. Vwala. Wi, se yo menm ki premye otaj yo, finalman. Premye otaj yo. Donk, a se moman la, lè lapolis vini fè yon entèvansyon, piga lapolis pral espere konnen li pral bay enfòmasyon sou nèg anndan, paske lapolis prale, l ap kite l avèk nèg anndan. Vwala. Donk, a se moman la, li p ap ka fè l. Men, m te gen yon estrateji m te anplwaye pou sa mwen menm. Se prezans maksimòm lapolis la konvenk moun yo ke nou la. Donk, a se moman la, yo vin pran konfyans. Ou prezans pèmanant. Vwala, bandi yo izole a se moman la. Yo oblije pa ka rete, yo ale. Donk, pou afè enfòmatè w ap pale a, efektivman, nan kad ransèyman kriminèl, e m panse ke, jisteman, genyen, mwen pou mwen, nou te toujou pwone pou genyen yon kreyasyon yon antite nasyonal ki la pou ki optimize avèk kowòdone efò divès òganis ki nan, e nan ki patisipe nan pwodiksyon sekirite a, e sou, jisteman, sou, notamman sou ransèyman kriminèl. Ce que les Américains appellent le service d'intelligence. Donk, se de bagay diferan, wi. Nan, ok, donk, sèvis entèlijans la, sa vle di li kwafe ansanm de sèvis ke chak antite genyen kounye a, li gen sèvis pa l ki kapab bay enfòmasyon. Donk, sela di, antite sa li menm, li gen dwa ede lapolis ba l enfòmasyon tou sou tout kalite bagay, li ap gen enfòmasyon sou ekonomi, l ap gen enfòmasyon sou kòman, sou defans teritwa e ot, men sa vle di fòk li egziste, li pa egziste jodi a la. E sa k fè w ap wè reflèks gouvènman yo, nèg ki sou pouvwa yo, nenpòt bagay ki genyen konsènan sekirite, yo di lapolis. Ò, lapolis pa ka konble. Donk, pou kreye sèvis entèlijans la kounye a la, se pa lapolis ki genyen. Mwen, lè m di lapolis, m di sèvis pa m. Men sa vle di w, m te toujou genyen yon pak machann, kachany, m ka itilize yo, m ka gen enfòmasyon. Donk, sa vle di, sa se o nivo lapolis la, li yon sèlman kriminèl, ki gen rapò avèk lajistis la, e krim ke moun nan ka komèt. Men nou, nan faz n ap pale kounye a, se yon bagay ki ta anglobe tout aspè nan kesyon sekirite, nan ransèyman tou, ki pa sèlman ransèyman kriminèl. Donk, evantyèlman, enstans sa a, li ka apwovizyone lapolis tou an seri de enfòmasyon ke lapolis pa rive genyen, se bagay kote ki pa genyen, ki ta ka ede lapolis. Donk, enfiltrasyon w ap pale a, anndan lapolis la, gen inite pou sa. Donk, ki te kapab rete nan nivo de lapolis, men nan nivo nasyonal, ou pa ka bay lapolis responsabilite a. Donk, se Leta pou ki pran responsabilite li menm, pou ki kreye sa. Au début de l'entretien, DG, ou te di m ke sa lapolis ap fè kounye la, c'est un pas dans la bonne direction. Wi. Bon. Kisa k pou ta fèt kounye la? Première question, èske gon chanjman de stratéji, oubyen èske fòk yo entansifye sa y ap fè kounye la? Epi, en un deuxième temps, ou menm pèsonèlman, avèk eksperyans ou genyen, èske ou panse ke se yon bagay ki finalman ap rezoud e ke la paix va enfin revenir nan zòn Bisantnè a? Mwen, m panse, kòm mwen te di w, gen anpil antite nan Leta a. Leta li menm, fòk li mete men a la pat pou l, avèk, atravè otorite yo, kreye de sitiyasyon, zòn sa yo, yo fè sosyal ladan yo. Lapolis ka vini. Fondamantal. Fondamantal. Lapolis ka vini, li fè sa ki pou l fè a, pa gen bandi ankò, men lè pa gen bandi ankò, li pa ka kite l konsa tou. Donk, lè sa kounye a, pa gen okenn anyen k fèt o nivo sosyal. Fòk gen ankadreman, fòk gen. Jisteman. Donk, a kou e a mwayen tèm, pou kapab omwen gon souf, lapolis, djòb li jodi a, se maksimize prezans li nan lari a. Sa vle di li fè plis prevansyon pou l evite fè represyon. Donk, sa vle di, yo la, kòmsi an pèmanans, yo montre prezans yo, yo disyade. Donk, yo pa ka tout kote an menm tan, se vre, men gen de pwen estratejik, yo oblije okipe de fason aske yo rasire popilasyon an. Paske gon psikoz de pè la, jodi a, moun yo pa konn sa pou yo fè. E la, n ap pale a kou e a mwayen tèm. Donk, pou ensekirite a kounye a yo ka travay li de fason pou l ka dirab, jan m te di l la, gon ansanm de dispozisyon pou ki pran. E n ap pran dispozisyon o nivo Leta dabò, pi o nivo sitwayen. Paske sitwayen an patisipe, se li ki premye benefisyè sekirite a. Donk, o nivo Leta, jan m te di l la, nou kab kreye, se yon estrateji entèsektoryèl ki pral fonde sou aksyon konjige lapolis avèk lajistis e sou aksyon lit kont lafen ke gouvènman, pwogram ke l genyen. Dezyèmman, kounye a la, ou ka rive nan faz ou kreye antite n t ap pale talè a, pou ki kòman kwafe, kòmsi n ta di kowòdone e optimize aksyon diferan òganis yo ki patisipe nan sekirite a, epi la mise en œuvre de plan de sécurité intégré. Katriyèm aksyon, se ranfòse chèn penal la. Poukisa yo pa fè yon pakè espesyal, avèk de nouvo kòd pwosedi penal, pou le gran banditisme. Pou le gran banditisme, yon pakè espesyal k ap trete trafik dwòg, teworism, blanchiman lajan, trafik ilisit, e trafik imen, e ot. Donk, fòk ranfòse tou kapasite operasyonèl e teknik lapolis la. E finalman, fòk ou pèmèt ke lapolis la tou, nan chèn penal la, gen de ofisye de polis jidisyè. Donk, kounye a, o nivo sitwayen, donk, vi karaktè miltidimansyonèl e miltidisiplinè sekirite a, sitwayen an, li vin enpòtan nan kad sekirite. Li pa ka, fò l, omwen li genyen reflèks pou l pa anraje, pou pa genyen de konpòtman a wo risk. Donk, dezyèmman, sitwayen an li menm, piske l patisipe, se li benefisyè sekirite a. Donk, patisipasyon l nan pwodiksyon sekirite a, li esansyèl. Donk, nou ga rive nan faz kote ke gen des émissions de consignes ponctuelles ke lapolis ap bay pou ede sitwayen yo konpòte yo pi byen, de fason aske yo patisipe plènman nan pwodiksyon sekirite a. Twazyèmman, yon bagay m sansib pou li anpil, se ta la mise en œuvre d'un pacte social qui devra consacrer, par exemple, sa n ap rele yon nouvelle vision de la sécurité publique en Haïti, avec en toile de fond les citoyens, pou, an rupture totale avèk, pa egzanp, konpòtman endiferans nou ke n genyen pa rapò avèk.